What's up guys? Hello, hello tout moun, kòman nou ye? Ou sou chanèl Size Haitian Creole. Byenvni sou chanèl nou an, ou menm ki fèk abòne. Mèsi avèk ou menm ki abòne ki toujou rete avèk nou. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne lè w fin gade videyo sa. Bizou mwa pou ou. So, mete plas timoun. Avan li potko fini. Li potko fini. Men li. So, jodi an, videyo mwen pote pou nou an, jan nou ka remake, jodi an pa di remake, jan nou ka remake, ke kòman m ta di, kòman m ta di, ok, yon fanm ki ap chèche yon nèg fidèl, nan kisa li tonbe? Ok, m pral ba nou yon istwa. M ap jis pran l pou mwen. Ok, m pral pale l pou mwen. Ann kòmanse. Mwa. Ok, yon ti fi, yon fi ki ap chèche yon nèg fidèl. Wè. Se sa tout fi ta renmen genyen nan men yo. Se jan de gason sa tout fi ta renmen gen nan men yo. Menm si w wè fi an ap fè tout kalte betiz, li ta renmen gen yon nèg fidèl. Mwen m ta renmen gen yon nèg fidèl. M pa konn pou ou. Ok, yeah. Istwa ap kòmanse konsa. Mwen gen mennaj mwen. Mwen gen mennaj mwen. E n ap viv ansanm. N ap viv, n ap viv, n ap viv. Vi an bèl pou nou. Ok, nou renmen, nou tout bagay. Men twouve ke mennaj sa, mwen renmen li anpil, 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 anpil. Mwen vin aprann ke mennaj mwen li twonpe m. Sorry timoun, gòj mwen. M vin aprann mennaj mwen twonpe m. Kisa m fè kounya? Mwen kite mennaj mwen. Mwen kite l paske li twonpe m. Lè w avèk on nèg, li arive twonpe w, pa kouri kite l. Sa se konsèy pa m pou ou. M pa di w se sa pou w fè, ok? Si w gen yon nèg, ou wè li twonpe w, ou wè se kite a k ap bon pou ou, kite l. Pa fè yon bagay ki kont kè w, ok? Fè sa kè w mande a, ok? Sa w wè ki ap bon pou ou a, dizon. Sa ka rive kè w vle l, men li pa bon pou ou. Yeah. Ou konn fè yon chwa kè w vle l, men li pa bon pou ou. Yeah. Fè sa ou santi ki ap mye pou ou. Si kè w vle l, rete avè l. Si kè w pa vle l, si w vle kite l tou, just kite l. Ok? Kounya, nèg lan twonpe m, mwen kite nèg lan, mwen ale pran yon lòt moun. Ou wè lè ou gen yon nèg tou, li twonpe w, ou annik foup, ou kouri kite l, ou wè chwa ou pral fè, ou pral fè yon chwa emosyonèl. Chwa emosyonèl lan, kisa li ye? Mennaj mwen twonpe m, kounya mwen chèche yon lòt moun, mwen pral fè l wè. M pral fè l wè. Lè w fèk kite yon moun, se konsa li toujou ye. M pral fè mennaj mwen wè mwen menm, m ka sesi, m ka sela tou, m ka jwenn yon moun pou m renmen tou. Se sa li ye. Depi w fèk kite avèk yon moun, ou kouri al fè yon lòt chwa, ou pral fè yon chwa emosyonèl. Ok? Ou ale, ou kite moun sa a li menm, ou al chèche yon lòt moun. Ou pran, ou te deja gen yon moun k ap kase ti bwa nan zòrèy ou, k ap mete may. Ou ale kounye a, ou pran moun sa. Pi souvan, chwa emosyonèl sa yo, kisa yo konn ye? Chwa emosyonèl sa yo, yo konn pi mal ke sa ou te pran. Ou soti, ou kouri pou lapli, ou al tonbe nan rivyè. Yo konn pi mal ke sa ou pran. Lè w ale ou kite moun nan, epi kounye a, ou pran lòt moun sa pou al byen pase, epi moun sa li menm, li pote yon kou pi mal pou ou. Ok, mwen te gen mennaj mwen, li pran yon fi sou mwen, san pale avèk li, epi m bouk, m kite l, m pran yon lòt moun. Gen anpil moun ki ka twouve sa, ki ka twouve sa kòmsi moun nan pa bon, oubyen la tifi sa twonpe l, li toujou rete avè l, sesi sela, bagay li konnen gen lòt fi li rete avè l. Ok, men sa m pral pran, kisa l pral fè m? Si w ap kite moun nan, just poze may ou. Kounya mwen poze may mwen pou m wè sa m ap fè. Ok, mennaj mwen twonpe m, mwen jis rete avè l. Mwen rete avè l, epi mwen ap reflechi pou mwen wè kisa ki koz sa. Èske mwen gen yon erè ki sot nan mwen? Kisa k koz? Èske se nan moun nan sa tou ye? Ok, mwen fè tout refleksyon sa yo kounya lè mennaj mwen twonpe m. Pa bliye m te di nou m ap bay istwa Kòm mwen mete istwa sou mwen. Lè m wè li twonpe m kounya, mwen kite l kounya, mwen pran yon lòt moun. Lè m pran lòt moun nan, epi kounya, men sa ki toujou pi mal la. Lè w pran lòt moun nan, oh, kounya epi lè moun nan ap pale avè m, mwen di konsa, mwen te gen yon mennaj, li twonpe m, mwen kite l poutèt sa, bagay sa yo. Oh, moun nan di, oh, li mechan, li mechan. Poukisa l twonpe w? Ou wè mwen menm m p ap janm fè w sa. Depi w tande nèg la di w, wè mwen menm m p ap janm fè w sa, kou, kouri. Depi w tande nèg la di w, m p ap janm fè w sa, kou, leve kouri. L ap fè w pi mal, ok? Nou tande, l ap fè w pi mal. Depi w tande mwen menm, kòmsi mwen ta gen yon bagay konsa rive m, lè m rive devan w, se sa w di m, avyon m ap pran pou m kouri, mwen p ap ret ankò, ok? Mwen p ap ret ankò. Lè m kite l kounya, mwen pran lòt nèg lan, epi mwen ap eksplike l sa, eksplike l, eksplike l, oh! Poukisa l fè sa, bagay, epi m di m pa konnen, m pa konnen poukisa l fè m sa, bagay, kounya mwen pa nan li ankò, m pa nan sesi ankò. Oh! De twa semèn pa pase, ou tande nèg sa gon lòt fanm, ou tande l gwòs fanm, ou tande l sesi, ou tande l sela. Sa m vle di pa w la, lè ou genyen yon nèg nan men w, li twonpe w, pa just kouri kite l, ok? Pa kouri kite l. Just chèche ki kote pwoblèm nan ye. Èske pwoblèm nan pa nan mwen? Anpil fwa yon nèg twonpe nou, pwoblèm nan li soti nan nou. Gen anpil fwa tou, kòmsi mesye yo, se yon maladi wi yo genyen. Mwen menm m rele sa yon maladi pou yo pa rete avèk yon sèl fi. Men anpil fwa pwoblèm nan konn soti nan nou. Lè sa rive w, just chèche ki kote pwoblèm nan ye. Èske pwoblèm nan pa sot nan mwen? Kisa ki fè l fè sa? Ki pwoblèm mwen genyen? Ok, lè ou fin fè tout analiz sa yo, si ou pa jwenn kòmsi pyès tou vid pou li fè sa, rele l pale avè l. Gen anpil fi, lè yon nèg twonpe yo, yo joure, yo sesi, men bagay ki ka fè yon nèg pa respekte w ankò. Lè w ap joure nèg lan. Ou joure, ou sesi, ou chèche konn kot fi sa ye, ou joure l, ou joure l, w ap fè makak, w ap fè makak. No! Pa fè gason sipèsta sou nou. Ok? M avanse dèyè pou m ka wè pi byen. Nou pa ka wè m. Pa fè gason sipèsta sou nou. Mwen menm, yon gason p ap janm pou m pou fè sipèsta sou mwen. Paske ou te mèt te mache pran mezi fanm ki te nan peyi a, mwen p ap joure pou ou. M p ap fè zen pou ou. W ap di m pa renmen w paske mwen p ap kanpe fè zen pou ou. Ok? Pa fè zen pou moun. Lè nèg lan twonpe w, just rele l, chita pale avèk li. Si w pa ka chita pale avèk li, jis rete nan silans ou. Si w konnen ou p ap kite l, ok? Si w konnen ou p ap kite l, pa joure, ou ka fache, ou ka fache. Jis rete nan silans ou, pa nan fè pil makak, epi apre sa, pou wè menm bouch sa ki t ap joure moun nan, bagay, epi kounye a men w avèk moun sa ankò, ann reflechi. Yeah. Sa vle di, lè ou avèk yon moun, pa li fè w yon bagay, pa kouri kite l pou sa. Anpil fwa, ou konnen kisa ki nan men w, men w pa konnen kisa w pral rankontre a. Ou konn kisa sa fè w, men w pa konnen sa w pral pran, kisa l pral fè w, ok? M te pran ti istwa sa de tèt mwen, jis pou m te ka fè nou wè sa m te vle di a. Men, se poko istwa pa m nan sa. Mwen gen istwa pou nou, mwen gen story time pou nou, ok? Se poko li menm. Mwen te jis pran l sou tèt mwen, jis pou m te ka fè nou konprann sa m t ap di a, ok? Lè w avèk yon nèg, li twonpe w, pa kouri kite l pou w al pran yon lòt. Paske lòt chwa ou pral fè a, li ap yon chwa emosyonèl. Li ap, bon pa mande Bondye ou konnen fi sa nèg sa ye a menm. Ou pral fè yon chwa pou al fè chèlbè, pou al ba l cho, epi men ki kote w ap pran kou. Men ki kote kè w ap pran kou. Jis poze may ou, ou p ap kite moun nan, poze may ou. W ap kite l tou, poze may ou si w kapab. Se sa k fè lè yon moun fèk fè yon bagay, ou pa kouri kite l. Ou pa kouri kite l konsa. Pran san w, reflechi, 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 fè tèt ou travay, ok? Se pa tout moun ki ka fè bagay sa. Gen de moun avantirye, m kite, m bay vag, m sesi, m sela. No, pa reflechi konsa, ok? Ou menm ki gen tèt, pa reflechi konsa, ok? Jis panse, di ok, èske si m kite moun sa, mwen santi li ap bon pou mwen? Èske moun sa li avè m vrèman vre, li twonpe m? Èske sa m pran, li p ap twonpe m? Èske si m rete ansanm avèk nèg sa pa rapò avèk de jan mwen fonksyone, sa pa ka. kòmsi chanje yon pati nan vi l. Fè tout refleksyon sa yo, ok? Reflechi, fè tèt ou travay. Ou ka chanje yon gason. Ou ka fè yon gason ki te renmen fi vin rete avèk ou menm sèl. Ou ka chanje yon gason, ok? Lè li twonpe w, jis reflechi, reflechi, panse a sa w genyen an, epi panse, fè yon imajinasyon ki pi mal ke sa w sot pran avèk sa w pral pran. M pa di sa w pral pran, se sa l ap ye non, sa ka rive ou avèk li, li twonpe w, ou kite l, sa w al pran, ok, bon bagay. Men pi souvan, lè nou kouri pou jan de bagay sa yo, sa n al pran pi devan, li se yon lòt pi gwo kou. Ok, so, m espere nou te konprann ti istwa, ti konsèy sa. Se te zanmi pa w Sayoud. Pa bliye avan ou ale abòne avèk chanèl la e peze bouton notifikasyon an. Nenpòt lè m lage yon videyo, Sayoud ap, y ap di w Sayoud lage yon videyo bleng. Bye bye mes amours, m renmen nou anpil. N ap kwaze nan yon lòt videyo. À la prochaine.